konsa m mwen chita lakay ou. Ou pa vle chita lakay, tout kote m prale ou vle pou fè la, epi w ap ba moun pwoblèm. M tande mizik. Oh, moun sa ki la? Oh, moun. Eh, eh, ou la? Sa k ap pase la? Sa k fè w mal? Sa k fè w mal? Ya rele doktè ya. Oh mon Dieu. Alo, dòk. Wi. Wi, mwen nan ri Kolomo Kataudo. Vini kounya la, kounya, kounya m ap tann ou, paske mwen ansanm avèk granmoun lakay mwen la, li tonbe nan men m la nan wout la. M pa konn sa pou m fè, kounya m ap tann ou. Ok. Ok, pa rete non. Ok. Oh, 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 Mandal, Mandal. Wi, li tonbe nan men m pandan m ap soti lakay ansanm avè l, li tonbe. M pa Oh, oh, depi kilè? Talè a la wi. Oh, oh, e pa Tondal? Poukò w pa pale avè l menm kòmè menm? Ki pa ansanm avè l, ki pa vle rete lakay li, li soti ansanm avè l. M oblije pati avè l, bon, Tèt chaje kòmè. Men la, li tonbe nan men m. Se ou sèlman ki te ansanm avè l? Wi. Ki granmoun kannay konsa ki gen madanm sa? Ki tout betiz w ap di la? Se sou kote ou pa ka fout yon bagay ki. Eben, Mandal pa gen pwoblèm, m ap jere sa pou ou mèt. Ou mèt deplase la, kòm se fou yo, ou mèt deplase la. Ou mèt ale, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m ap pran swen. M ap pran swen yo. Vin derespekte mwen la. Granmoun, kalme w, kalme w, kalme w. Kalme w, granmoun. Ou mèt kalme w, granmoun. Se mwen, doktè, doktè, doktè k sou. Doktè, ou frape m twòp. Kote w frape m? Kote w frape m menm? Ki kote nan kò w? Sa w genyen menm? Sa w genyen? Sa w santi? Sa w santi menm? Pye yo, pye yo. Nan pye yo, janm yo ankò k ap fè w mal. Kisa ankò? Pa gen lòt bagay ankò k ap fè w mal. Tout pye yo. Tout pye yo nèt. Pa gen pwoblèm, gason. Chè. Ala m pran pòz doktè m la. Kote w pral lakòl? Kote w pral lakòl? Kote w pral lakòl? Gade, kalme w. Se doktè k sou ou. E pa vin griyen djòl ou. Atansyon. So met lekòl la yon kote mwen wè sa pou mwen. Kalma gason, poze w, poze w. Doktè ou ki sou ou la gason. Doktè m genlè pap ka fè ti. Mwen, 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 rete la, rete la gason, rete la. Kot sonn nan menm? Ou mèt, m pral ba w plis nèt, plis nèt. Ou retire tout sa k sou mwen nan. Ou pa bezwen, gade. Tonton la fè malad ou sèlman. M ap friz nèt, m ap ba w liquide la. Abi doktè, maladi a pa nan pòch mwen, maladi a se nan kò m li ye. Poze w gason. Tèt. Tèt. Fè kout san wi. Sa yo. Se tou la deja. Ah, kalma, kalma. Kalma gason. Bon, kounya la m fini. Pa gen anyen ankò. Sèzare sa yo se tout jounen. Mache moute desann jwenn ti bway yo bezwen timoun 2000 salopri. Ey lage baton an ban mwen. M gentan fin fè sa m t ap fè. Poze w la ret tann madanm ou lè l vini pou l peye m kòb mwen. Tande. Abi men mete bagay yo la dòk lè madanm mwen vini la. Gade, poze w tann, tann madanm ou vini gason. Pa gen pwoblèm. Dakò, ret ret la, ret la, w mèt kouche la. Sanzave. E madanm nan vini la. Lache bòt mwen m ale. Se doktè. M se doktè. Yo pa menm bezwen konn moun depi yo wè moun, moun se doktè. M ap fout touye maladi a ba yo. Maladi a m fri sa. M pa menm pa santi. Epi madanm li vin. Gason m ou fin geri wi, m ale. Eh, eh, kòman sa ye? Oh, oh. Mandal, mandal, tann ou pa bezwen pale ansanm a maladi a. Li gentan fin regle maladi a. Maladi a fin bon nèt. E mandal. Doktè, li geri menm. Ou pa bezwen di anyen gason m. E mandal m ap vini. E m gentan fin geri maladi a pou ou mandal. Kote kòl ou? Kote kote. E mandal, e banm kòb la, banm kòb la m ale. Banm kòb la m ale mandal. Doktè a retire yo. Non se.